Hello, bonjour, tout fòs tout mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Jodi a m pral pale de talon pye fann oubyen riyèl dèyè pye. Kisa ki koz li, epi ki konsèy m ka pote pou nou pou pye nou. Pa egzanp, nou menm Ayisyen, nan peyi pa nou, lè yon moun li menm li gen pye l ki fann, yo di l genyen riyèl. Men nan tèm medikal la, se fissure nan talon yo di moun nan li menm li genyen. Jodi a nou pral dekouvri ansanm avèk mwen kisa ki ka fè talon pye yon moun fann. Po a se yon baryè ki pwoteje nou kont mikwòb, òganis ekstèn pou kapab anpeche antre yo. Pou rezon sa a, li enpòtan pou w kapab kenbe li idrate ak pran swen li, konsa w ap asire w ke li pa pèdi kontinite li yo ak elatisite li. Èske nou reyèlman pran swen po nou, espesyalman pye nou ak talon nou kòrèkteman? Kesyon sa li menm li poze a nou chak ki la. Po pye a li menm li diferan de rès kò a. Li karakterize pa yon gwo kantite selil adipoz, sa vle di yon epesè ki pi gwo pou kamoufi friksyon kontinyèl lè w ap mache. Li vin 50 fwa pi epè pase sa ki nan zòn jou yo nan figi w. Anplis de sa, li pov nan sibstans ki gra, epi pou rezon sa, li pa ranpli fonksyon idratan li yo kòrèkteman. Po nan zòn talon an kapab 50 fwa pezè pase ki nan zòn figi a. Kisa talon an fann nan li menm li ye, oubyen sa nou rele riyèl la, kisa li ye? E talon fann se yon chanjman nan dèm ki rive lè po pye yo, yo menm yo sèk anpil epi li vin di. Se poutèt sa ke li kòmanse chire nan yon fason pèpandikilè. Akoz mank de idratasyon e kontinyasyon ak elatisite nan po a, fant sa yo, yo menm yo parèt ki ka akonpanye pa doulè, epi pafwa yo ka menm senyen. Kisa ke ou ap santi? Ki se mank idratasyon, sa li menm li ka rive nan divès fason. Kèk nan sentòm ki endike li yo se bagay sa yo. Ou gen yon gratèl oubyen demanjezon, ou wè yo vin wouj, yo di ak fant nan ki pi ekstrèm yo, talon yo se zòn ki sipòte pi gwo presyon ak pi gwo fraksyon. Koz ak faktè ki enfliyanse sou po pye nou yo. Ou ka jwenn po sèk nenpòt kote nan kò nou, men po vye plis ekspoze a sechrès akoz plizyè faktè, kèk nan yo se, pa egzanp, maladi avèk trètman. Genyen kèk maladi metabolik tankou dyabèt, li kapab afekte kondisyon po a pou l kapab diminye imidite a e sa ki lakoz dezidratasyon. Sa rive menm jan ak pasyan ki soufri nan pwoblèm sikilatwa yo, moun sa yo menm yo ta dwe akòde plis atansyon nan swen pye yo paske yo gen plis tandans pou yo kapab soufri chanjman nan zòn sa yo. Medikaman oswa trètman, tankou dyaliz, kimyoterapi oswa radyoterapi, li ka lakoz tou efè segondè nan dezidratasyon po a. Se poutèt sa, si nou ap fè nenpòt nan trètman sa yo, nou dwe pran swen po nou nan yon fason ki plis apwofondi pou kapab anpeche fant avèk pwoblèm a kout oubyen avèk long tèm. E tip soulye yo tou, yo pou bokou nan sa, po a li menm li sèch, li plis nan zòn nan pye a ki sipòte plis presyon. An jeneralman, talon yo. Ok, se poutèt sa soulye tou gen yon enfliyans. Kalite semèl la, oswa itilize sandal souvan ki kite talon pye yo deyò, li ka ogmante sechrès po a. Mache pye atè epi pote chaj ki lou, pwa kò a li menm li apwopriye, sa ka lakoz zòn gen plis presyon sou talon pye a. E irigasyon e san pi pòv nan zòn ki genyen plis chaj la, e se poutèt sa, eleman nitritif rive nan kouch yo sipèfisyèl nan po a ki genyen plis difikilte, sa ki ka lakoz li fann. Li konseye pou moun sèvi avèk soulye lejè, ki san kouti, san talon ki depase, ok, maksimòm ou kapab mete yon soulye de 3 santimèt, sitou medam ki renmen met talon yo, ok, pou kapab evite twòp presyon ki ka lakoz sechrès nan po a. Anplis de sa, ideyal la ke soulye a li menm li genyen bon sipò nan talon pye an. E pou an fini, m ap kite konsèy sa pou nou, ki se bon abitid ijyèn. Ok, e bon abitid ijyèn yo, yo menm yo tou yo esansyèl pou kapab evite po talon pye yo, yo vin sèk. Kèk konsèy pou kapab evite pwoblèm sa, se ke evite dlo cho ak beny ki dire lontan. Li pa rekòmande pou moun nan li menm li lave pye yo avèk dlo trè cho paske li ka diminye oubyen li elimine idratasyon natirèl nan po a. Menm jan tou, pran beny ki dire lontan, li rekòmande pou yon moun benyen pa plis ke 10 minit pou pa afekte lipid natirèl yo. Douch apre pisin lan oswa plaj la, douch sou plaj la oswa nan pisin lan, yo karakteristik sechrès po a nan kò a. Li rekòmande pou w pran yon douch apre chak beny yo pou retire tras sèl oswa klò a. Epi, lè nou rive lakay ou, ou dwe toujou itilize eponj mou avèk savon pou nou kapab retire rès yo. Sèvi avèk savon ak krèm ak engredyan natirèl aktif chak jou. Swen nan po pye nou yo, yo trè enpòtan e pou sa nou dwe itilize pwodui ki apwopriye tankou savon ak krèm podyatrik ak engredyan natirèl aktif. Li rekòmande tou pou kapab evite eleman ki ka lakoz iritasyon tankou koloran chimik oswa pafen. Manje san ak yon rejim alimantè ki rich nan likid. Manje trè enpòtan pou kò a li menm li fonksyone a kòrèk e an jeneral ak nan nenpòt ki pati nan kò a, an patikilye nan ka pye yo, pote atansyon patikilye sou rekòmandasyon sa yo. Bwè antre 1.5 lit oswa 2 lit dlo chak jou, li se yon bon abitid ki ta dwe swiv pandan tout ane a, men nan sezon lete espesyalman depi kò nou li menm li bezwen genyen plis, gen yon eksè ak nou epi nou vin pèdi kantite likid, li pozitif tou pou nou kapab pran ji fwi natirèl yo. Epi manje ki gen yon endèks dlo ki pi wo nan sezon ete a, nou dwe gen ladan nan rejim alimantè nou ki gen yon nivo ki pi wo nan dlo ak sèl mineral ki kapab ede nou ranplase likid, ki kapab pèmèt aske li kenbe kò nou idrate, epi kidonk li ap ankouraje po a li menm li rete an sante. Epi li rekòmande tou pou nou kapab toujou vote pou fwi ak legim sezon yo. Pa egzanp, leti, karòt, tomat, konkonb, melon, rezen, etsetera, etsetera. Epi lòt bagay ki se pwoteje pye yo kont solèy la. Se po a nan pye yo pwoteje pa soulye fèmen pandan tout sezon fredi a. Men nan sezon lete, li soufri plis ekspozisyon limyè solèy la ak radyasyon iltravyolèt yo ki kapab lakoz ke ou pèdi anpil idratasyon. E yon bagay nou ka pat konnen tou ki se fimen. Lè w ap fimen, sa li menm li domaje po a. Tabak negatif pou tout bagay an jeneral tankou po, fimen nikotin lakoz sikilasyon san li menm li redwi avèk yon mank de eleman nitritif ak oksijèn. Konsèy pou kapab evite talon pye w fann. Fant nan talon yo se yon pwen antre pou mikwòb òganis ki ka lakoz enfeksyon. Pou rezon sa a, gen plizyè konsèy esansyèl ke nou dwe swiv pou fè pou evite sa ki kalite pwoblèm. Premye bagay la ki se vizite yon espesyalis. Li konseye pou ale nan yon podyat ki se podològ. Li se yon pwofesyonèl ki ka detèmine degre nan sechrès oswa enfeksyon nan pye a ak kòmanse trètman ki apwopriye a. E dezyèm bagay la ki se soulye ki apwopriye. Kòm m te deja di sa, ok, li esansyèl pou kapab mete soulye ki apwopriye pou talon pye a pa konprese oswa pa ka deplase anndan soulye a. Avèk sa, nou pral evite blesi nan po a. E twazyèm bagay la ki se idratasyon, sèvi avèk krèm espesifik pou pye yo, li pral ede yo kenbe yo 100% an sante. E nan pwen k ap vini an, nou pral di yo kòman yon krèm podyatrik ka solisyon definitif pou talon fann. Rete swiv videyo sa. Rete tann videyo sa, m ap vini ansanm avè l pou nou. M espere ke videyo sa li menm li ede nou, mes amours. Si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, pa pou regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!